Sa madanm mwen ap kite m nan. Lè m back la wi, m konn sa w dèyè fè. Ou wè sa w bezwen fè a, li pap pase. Polis te pran, li pap pati. Fò n ta mache, on pil bagay pou n te konnen lontan. Sa manzè te ye la menm? Se pa manzè pou yon moun menm, mwen panse m ta gen al pa. Mika, vin non. Woy, sa nou vin fè la? Ou konnen. Nou konnen nou vin fè yon ti pwomnad avèk papi la. E bon, avanse papi, avanse, sa w gen la? Oh. Bon. E zanmi m li ye, fi sa menm, fi sa. Ou pa gen ide? E pa m te fè malonèt lòt jou sa, w avè l toujou? Sista, fò w pale a papa m wi, paske depi demwazèl la. Men ou pa gen nen! Kounye a la, peyi a tèlman pa bon, e la ou vin pran plezi a timoun yo. Wi, la vin pran plezi. E plezi ou konnen an? E pa plezi ou konnen an, m konnen w wi. E pa plezi ou konnen an. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. M te di, m te di, m te di, ann ale, ann ale. M pa fout avè nou non. M pa fout, m pa dakò, m pa dakò, m pa fout nou non. M pa fout nou non, ann ale, ann ale. Woy, gade mesye, woy. Yo men, m vin santi m gen twòp fanm m renmen la. Nou konnen m nan pwoblèm a fanm nan pou on dil bon an men. Shit. M on pakèt ti bagay sou lis mwen la men. Epi fanm nan genlè met ti veye m tou men. Genlè. Paske. Ou konn li pa fè sa bon oh. Poukisa w pran fanm men? Ou pran fanm pou yon jwèt frè. Hey. M pa t pran sa o serye men, m sanse pèdi fanm nan, m pa ka gen kontwòl mwen la non. Men m ap jere tout bagay wi frè. Men sa t genyen, e ou m te bezwen wè la wi menn. Kòm ou kòmanse ban m misyon yo fin ranpli wi, n ap pale menn. Respè. Yeah man. Yeah Zozo. Are you all my personal dreams? Nou te byen bwa, papa. Yaki sa chaje bagay sou li. Janm renmen bagay sa yo. Ey, apa m pa janm wè l. Tann li menn. M ap ranpli yon misyon pou li, m pa janm wè l menn. Kote l dwe ye? Èske l pati? Kòm m te tande, li pa, non, li p ap pati paske nèg baz yo, polis te pran yo. Li p ap pati. Konprann? E telefòn mwen an, m bliye l nan men yon nèg depi avanyè. M pa ka rele misye. E misye k ta pou tcheke m. Ebyen, m ap tann li, m espere ke l ap tcheke m kanmenm. Aye mwen, m ap voye l anlè kanmenm pase mwen menm. Li genlè ap sanble mwa le 26 la genlè p ap kontinye non, paske jan m wè papa l ap fè a. Men mwen li menm. Oh. Tifi sa menm, pwoblèm tou nan kò m la kounya men tifi a vin sot kote soti vin mande. Pwoblèm paw, mwen kòb mwen vin dèyè nan men w la. Kòb ou vin dèyè, m pa gen kòb non sou sa. Ou pa gen kòb? Ou fin mete m vandredi kounya w di m dimanch m vin dèyè l nan ou pa gen kòb. M poko janm konn sa w di m la, kòb mwen m vin dèyè. Anben w ap bat mwen? Li pa twò bèl. Kòm se dwe m te dwe w, bon m ka bon m ba w ti tèt kòb la pou m retire w sou mwen. Pase mwen menm, m pa nan la fati san. Sa oh. Kòb sa, men, men, pran, pran sa, pran sa w ap pran. Mwen sa m p ap pran. Ou pa, e kò pa t gen kòb. Oh, e kò pa t gen kòb. Oh, sa tifi sa, sa, men, men, ou pran, ou bezwen m ap ba ou l. Ban mwen. Pase m ap ba w kòb, e pa kòb ou m dwe m ap peye w, tann mwen m peye w, men. Epi tou, epi ou pran tout jou sa ou fè m nan m te dwe te gentan. M te gentan kisa? Epi m fin peye w, pa vin nève m la non. M fin ba w kòb. A men vin, li bon pou ou pase m jwenn kòb m peye w. Gad bon, m desann papa, m pa zo granmoun pa pran, talè m tonbe. Woy! Sa w t ap fè la? A, ou menm m ap, bon, de ou m fèt sot ap pale. E pa sa k gen? A, woy ou m tou ap tann li menn. Yo, anben, fanm nan pa fache avè w vre. Depi w tou ap tann mwen, misyon m gentan ranpli. Non, mwen menm bon m di w yon bagay. M te di w konsa, m ap met bagay yo nan de pla men w. Si ou sou sa, kòm ou te kòmanse ban m kòb avan yè, men gon medikaman m t ap achte, m pa t gentan fin achte l menn. Fò w ta mete yon bagay la kounya m met fanm ou nan de pla men w yon fwa. E m ap tou moutre w sa kounya la bay. Men sa pou m fè la? Met bwas, kòmanse met bwas nan menm menn. Ou te gentan kòmanse met bwas nan menm, kòb la te twò piti menn, gon medikaman m te ap achte m bliye, kounya la epi m pa t gen lòt kòb nan menm kounya la, e sa k fè menn m misyon an poko fin ranpli menn. Syèt! E m ap tann ou tou, si w vle tou kounya la m ap vire yon kote ansanm avè w la, vire la ansanm avè m moutre w tout bagay pou si yon moun ta ap pase pou l pa wè sa k ap fèt la. E vre menn? Yeah. Men sa w ap fè menn? E kòb pou rale nan pòch ou menn? M pran kòb la menn, pase. Mika! M ap rele w ou pa reponn poukisa? Bon, kalte malonèt sa bòbò sot fè m la, mwen menm m prèske pa nan tèt mwen ankò, pase mwen jèn fanm m ye, mwen m gen nen nan figi m, mwen menm m pap kite vye granmoun ti wout ras ou la vin ap vin derespekte m. M pa t jwenn nou zanmi. M pa ka gate zanmi w men m love and peace. E pa pa l li ye wi. Menm ke sa, kou m kouri dèyè w, bon nou kite l nan wout la, nou pa kontan sa l fè a, nou kite l tonbe pou m ka vin mande w eskiz tou paske e pa nou zanmi lontan, e pa li menm ki mete l konsa. Paske w kwè se si se nou menm nou pa t ap reyaji konsa? Dayè pa pran tout sa w bezwen, mwen menm m pa ka ba w Non, non, menm ke sa, pe bon. Si papa w pa vle w zanmi m, mwen menm m pa ka fòse w pou w zanmi m paske mwen pa ka pèdi w mwen menm. Non, m pa dakò pou sa. E fòk ou regle tout bagay. Oh, gad gwosè telefòn ou. Konnen menn, sa se te fanm nan ki te ban mwen pou m te pale avè l menn. Te tonbe gwo mak wi papa. M tèlman renmen fanm sa menn. Ou pa ta ka pa renmen fanm nan, yon bèl ti fanm, yon bèl ti fanm konsa menn. Ou pa ta ka pa renmen yon bout. M oblije ba w kòb la san regle. Yo, ban m di w yon bagay. Fò w kenbe sa menn. Pase m oblije ba w kòb la san regle. Ah monchè, sa twò piti menn. Kòm antouka m pran l kanmenm men bon bagay men men telefòn. Ok, men sa n ap fè. Wi, mwen di. Oh, kòman sa? Ou gentan gon lòt moun? Pa di m si w gentan ranplase m avèk yon lòt moun. Sa ka rive wi. Ou gen dwa te bezwen sa a s on bon okazyon ou tou ale. Non, mwen menm m santi m wont. Oh, ou genlè pa t wè kalite bourad papa w te ban m la. Si nou pa t wè sa l te fè a, nou pa t ap kouri vin dèyè w pou vin mande eskiz. Men paske m wè e papa m li ka ye wi, apre sa m t ap remèt li bourad la tou wi. Epi li poko twò ta, nenpòt lè li ap fè l ap fè derespektan avè m, mwen menm m gen pou m fout yon sèl zoklo nan tèt ou. Ou konnen m pi wo pase l, m ap kenbe l. Sa ka rive. Ah, w ap jwe kounya m di w pral bat papa. Anben depi ap anmède m. Kòman sa, sa m fè nou? Bon m pa fè nou anyen. Èske m ba nou move konsèy? Non, men li menm li pa konn sa. M ap pale avè l. Ou wè m ap pale avè l, m swete wè m, m ap pale avè l. Sa p ap refèt ankò, m ap pale avè l. Dakò sista. Ok cheri. Kounya kote. Espò a bon mesye. Ey, tale, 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 ey, e pa ou menm lè m te kanpe lòt bò a la, ou te vin fè m wont nan mitan moun yo. Ou pa konnen m renmen w depi lontan ap fè estil sou moun nan. Sa ou ou ta renmen m konsa? Oh oh, e pase m renmen w, pase m renmen w, w ap vin fè estil sou moun nan. E pa bon sèl bagay, m t ap plake men m nan figi w wi. Tonnè boule m, tonnè boule m, m p ap sèmante. Sou on sè m ba ou. Te nan 3 fwa epi tout bagay ap mache nan men. Love and cheese. Love and cheese. Love and cheese. Ebyen m ale wi cheri. Enben dakò cheri. N ap ale. Dakò. Oh, timoun nan genlè byen renmen vin zanmi an wi. Paske wè sa, misye pa t vin mande m padon, m pa t ap nan sèk li ankò non. Ok. Kounya la, wè m wè m wè sa m ba ou frè. Mwen met sa nan pòch mwen. Yo. Sa se. Yo, fanm nan gentan mete anpil moun sou li paske avan. pa dakò. Paske m gen prèv de sa m ap fè a. W ap imajine w, men videyo kote w ap kouri avèk dèyè yon fanm ap vole nan do w, epi mwen menm sa m ye. E mwen m pa dakò. Ou pa konnen, ou pa konnen pou le moman kounye a ou ka fè nenpòt. An nou ka tabli moun siveye wi menn. Wi pase lè nan yon afè de siveye mennaj, wap pale, moun nan gen mennaj li met pil moun siveye l. Ankyèt! Kareman, kareman l wè m ap pale. Wè e tout sa yo fè sa wi baz. Ou konnen m renmen w kòrèt bèl ti cheri. Pa manyen m. Sa l gen la wi. Kareman, kareman m ap pale yon kote. Ey, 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 ou konnen l ka met tenis sa li menm. Pre, pre, prete w prete l. E pa prete w prete l. Tenis sa m achte l pou 150 000 dola US. Kareman m ap travay yon kote li fè, li fè yo revoke m nan travay la. M ka ba w tout ti kòb travay ou a, m ka ba w tout ti kòb travay ou a. M ka ba w tout ti kòb travay ou a. Hey! Woy! Tale, sa sa ye la? Lajan m ba ou, ou ap vin fè pòz estil ou a. M pran, m pran tou. M pran tou. Wè aprè de tout sa, ou fè sou moun sa, w ap janm tande. Men non, pran sòs sa. Sou moun. E dispoze m t ap endispoze w la wi. Frekansite, derespektan. Yo, sa n ap fè menm? Eh! Sa k ap pase konsa? Sa vle di chak kote m. Kòman w ye demwazèl? Mwen byen wi. Sa k ap fèt? Mwen la. M tande sa k ap, m wè sa k ap fèt la wi. M wè sa k ap fèt la. M tande nou site non Love and Cheese. Love and Cheese se zanmi sè m nan li ye.